siwolibanè yo ki kenbe peyi sa an otaj. Nou pral nan lari pou n mande siwolibanè yo ki kenbe ekonomi peyi sa an otaj pou yo ba nou peyi nou. Jodi a li lè pou ti nèg tèt grin tankou nou gen makèt anndan peyi a. Jodi a li lè li tan pou ti nèg tèt grin tankou nou gen mezon machin nan peyi a. Jodi a li lè li tan pou ti nèg tèt grin tankou nou gen bank anndan peyi a. Se poutèt sa, n ap mande tchoul sistèm lan. Pèp la ap nan lari. Dènye fwa n te nan yon manifestasyon, nou te oze voye gaz sou manifestasyon. Pèp la gen pou l pran lari e n ap pratike sa ki rele lejitim vyolans. E n ap repete l ankò, nou se gran timoun, yo tire sou nou, nou konn sa pou nou fè. Mèsi. Ayibobo pou tout zansèt nou yo, chapo ba pou pèp ayisyen an. Nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstène devan asasina prezidan Jovenel Moïse. Lendi, nou konstène devan asasina prezidan Jovenel Moïse lannwit 7 jiyè pase a. Anpil sektè te gen pwoblèm ak prezidan an, men pèsòn pa t swete aksyon lach sa ki jodi a anpire kriz politik la e ki pral anplifye enstabilite politik la. Men, pèp ayisyen, jenn fanm ak jenn gason peyi m, kale je nou. Sistèm lan moutre nou kòman non sèlman li pwisan anpil, men li kanibal tou. Sistèm lan moutre nou jodi a ke menm pwòp sèvitè l, pwòp pitit li, l ap manje l pou l kontwole enterè yo ak pouvwa yo. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pa pral antre nan zafè fanmi, paske revandikasyon nou yo toujou rete menm jan, dlo pwòp pou geto yo, bon jan edikasyon, sante ak sekirite. Tout moun k ap pwofite de koudeta sa, reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske w gen solisyon pwoblèm peyi a nan dyakout ou? N ap di l e n ap repete l, tout moun k ap pwofite de koudeta sa, reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske w gen solisyon pwoblèm peyi a nan dyakout ou? Pou yon twazyèm e dènye fwa n ap repete l, tout moun k ap pwofite de koudeta sa, reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske ou gen solisyon pwoblèm peyi sa nan dyakout ou? Paske nou menm fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou p ap panike, nou p ap entimide. N ap kontinye goumen jouk sa kaba. Se poutèt sa, n ap mande popilasyon an pou l rete tèt frèt pandan n ap kontinye rete vijilan. Tout chèf geto yo, ann kontinye pale pou n kenbe lapè a. Paske nou gen yon ènmi an komen pou nou konbat. Ayiti p ap mouri, Ayiti p ap mouri, Ayiti p ap mouri. N ap mande limyè sou asasina, sou zak ki fèt kay prezidan an. Avan tout moun k ap goumen pou pouvwa, fòk limyè fèt sou lanmò prezidan an. Jodi sa a, paske sa pa ka pase konsa. N ap di tout fòs viv anndan peyi a, baz yo, ann bliye tout sa k te pase pou nou met tèt nou ansanm, pou nou fè yon vrè revolisyon nan peyi a. Jan nou te konn toujou ap di l, boujwa santi sa yo ki toujou ap masakre pèp la, ki toujou ap mete peyi a nan pwoblèm, se yo ki dirije tout bagay, se yo ki bay prezidan ki pase yo, se yo ki bay tout minis yo, tout direktè jeneral yo. Jodi a, nou wè aklè te gen yon prezidan ki t ap batay, malgre anpil moun pa t konprann li. Jodi a, lanmò prezidan an fè nou wè ke li gen yon batay li t ap fè pou pèp la. E si travay li a pa t bon, yo pa t ap fè gwo konplo sa a, yo pa t ap peye pil milyon sa a ak etranje pou vin asasinen prezidan an. E n ap di pèp la, menm si se etranje ki antre vin asasinen prezidan an, se livre yo livre prezidan an. Anpil moun ki nan lapolis, anpil moun ki nan pouvwa, anpil moun ki nan opozisyon, se yo ki fè konplo ak boujwa santi pou yo livre prezidan an. Se yon konplo nasyonal ak entènasyonal kont pèp ayisyen an. N ap di tout baz mobilize. Mobilize pou nou pran beton an, pou vrè limyè fèt sou asasina prezidan an. Kèlkeswa pwoblèm nou te genyen antre nou, kèlkeswa pwoblèm nou te genyen ak prezidan an, men nou pa t di pou se etranje ki antre sou sòl nou an pou vin touye prezidan an nan yon eta kritik konsa. Chofe n ap chofe. Chofe n ap chofe. Chofe n ap chofe. N ap tann tout baz mete tèt ansanm. Ann di nou se Ayisyen. Ann travay pou peyi a. Ann goumen yon dènye fwa pou peyi a. Paske boujwa santi sa yo ki kenbe nou nan salte avèk kras, ki toujou kenbe peyi a, se yo ki mete prezidan, se yo ki mete minis, se yo ki mete tout moun andedan peyi a. Nou di non. Nou di non, se dènye fwa pou moun sa yo fè zak anndan peyi a. Zak sa p ap rete enpini. E zak sa, fòk nou di boujwa santi yo ban n peyi a. Ban n peyi a, ale, ban n peyi a. Ale lakay nou, ban n peyi a. N ap pwofite mande pèp la, pandan n ap nan lari, pou nou mande boujwa santi yo, siwo libanè yo, pou yo ba nou peyi a, n ap pratike sa yo rele lejitim vyolans. Paske nou konnen tchoul sistèm lan pral nan lari pou anpeche nou mande mèt sistèm lan ba n peyi a. Yo tire sou nou, nou se gran timoun, nou konn sa pou nou fè. N ap repete sa ankò, pèp la gen pou l nan lari, e nou ap nan lari pou nou defann dwa nou. N ap nan lari pou nou mande jistis pou asasina lach sa ke mèsenè antre vin fè sou sòl peyi a. Nou pral nan lari pou n mande siwo libanè yo ki kenbe peyi sa an otaj. Nou pral nan lari pou n mande siwo libanè yo ki kenbe ekonomi peyi sa an otaj pou yo ba nou peyi nou. Jodi a li lè pou ti nèg tèt grenn tankou nou gen makèt anndan peyi a. Jodi a li lè li tan pou ti nèg tèt grenn tankou nou gen mezon machin nan peyi a. Jodi a li lè li tan pou ti nèg tèt grenn tankou nou gen bank anndan peyi a. Se poutèt sa, n ap mande tchoul sistèm lan. Pèp la ap nan lari. Dènye fwa n te nan yon manifestasyon, nou te oze voye gaz sou manifestasyon. Pèp la gen pou l pran lari e n ap pratike sa ki rele lejitim vyolans. E n ap repete l ankò, nou se gran timoun, yo tire sou nou, nou konn sa pou nou fè. Mèsi. N ap pran 3 kesyon, aprè sa n ap tanmen. Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye pa t janm ap travay pou gouvènman an. Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye pa t janm ap travay pou prezidan Jovenel Moïse jan yo fè yo kwè a. Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye t ap goumen pou gen stabilite anndan geto yo. Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye, mwen youn mwen tout, t ap goumen on fason pou n te anpeche nan konfli ame ki konn gen anndan geto yo pou nou te mete fen avèk konfli sa yo. Se te objektif fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye ki se goumen pou moun ki pi fèb yo, jan nou sot di a, pou nou kapab gen bon jan dlo potab, pou jan nou sot di a, pou pitit nou kapab gen aksè a bon jan edikasyon, pou nou kapab gen bon jan lopital, pou nou kapab gen aksè avèk tout sèvis de baz yo, sèvis minimòm yo ke anndan geto yo ki pa genyen. Ankò yon fwa nou te konn toujou demanti l e n ap kontinye demanti l. Fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye manyen youn manyen tout pa t janm ap travay pou gouvènman an, nou pa t janm ap travay pou prezidan Jovenel Moïse e ke revandikasyon nou yo p ap chanje e ke n ap fikse, n ap gade vè lavan, n ap rete fokis sou objektif nou ki se goumen pou chanje peyi sa. Infoscope Haïti, kite m di w, dènye jou sa yo, tout bal pa sispann chante nan vil sid kapital la, notamman Vilaj de Dye, Gran Ravin, e nan ansanm fanmi Jenèf Alye. E nan yon pòs ki fòs k ap sikile sou rezo sosyo yo, e ou t ap mande lapè ant de gwoup gang sa yo. E jounen jodi a, èske ou toujou fè pati fanmi sa a? Kòman ou kapab ede, antanke pòtpawòl G9, kòman ou kapab ede avèk popilasyon sivil la vakye avèk aktivite ki nan sid kapital la? E jan nou konn di l, e jan nou toujou di l, e fòs nou se tèt ansanm. Jodi a m panse ke a chak fwa n jwenn yon okazyon devan laprès pou n mande Izo, pou n mande Ti Lapli, pou n mande Krisla pou yo fè lapè, a chak fwa nou jwenn okazyon n ap toujou di yo menm bagay la. Jodi a, n ap mande Krisla pou l retire bouch zam li yo sou Gran Ravin. N ap mande Ti Lapli pou l retire bouch zam li an sou Tibwa. N ap mande Izo pou l retire bouch zam li an sou Matisan ak Fontamara. Epi pou n pran tout bouch zam sa yo pou n fè yo fè yon sèl. Epi pou n vire bouch zam sa yo sou siwo libanè yo, sou tchoul sistèm nan, sou boujwa santi k met peyi sa e kote l ye jodi a la. Jodi a m panse ke moman an rive. Ke l te Izo, ke l te Ti Lapli, ke l te Krisla, pou yo wè goumen sa ke y ap fè a, e ke se moun nan Matisan, e ke se moun nan Fontamara, se moun nan Tibwa, se moun Gran Ravin, se moun Vilaj de Dye k ap mouri. E moun sa yo se ki moun yo ye? Se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avèk nou. Jounen jodi a, li lè li tan pou n ap detwi moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè nou yo. Li lè li tan e ke pou n ap detwi geto kote n sòti yo e ke ankò yon fwa mesye ann met tèt nou ansanm Izo, Ti Lapli, Krisla n ap gade konferans de près sa mesye rejwenn nou n ap pwofite lanse mesaj la pa sèlman bay Izo a Ti Lapli n ap lanse menm mesaj la bay nèg Bèlè yo n ap lanse menm mesaj la bay nèg Riyèl Maya yo n ap lanse menm mesaj la bay Ti Gabriyèl nan Site Solèy jounen jodi a pou l rejwenn Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, e ke nou sot di l la nan konferans lan, nou konn enmi an deja, nou idantifye enmi an, nou konn ki moun ki mete nou nan labou a, nou konn ki moun ki mete nou nan kras la, nou konn ki moun ki koz ke jounen jodi a moun nan Lasalin ap dòmi menm kote a kochon, nou konn ki moun ki koz jodi a moun Dèlma 2 ap kaka nan sachè voye nan kanal òfelen, nou konn ki moun ki fè jodi a gen tout zam sa yo anndan geto a. Jodi a li lè li tan, ke l te nèg Tibwa, ke l te nèg Gran Ravin, ke l te nèg Vilaj de Dye, ke l te nèg Bèlè, jodi a pou nou mete tout fòs nou ansanm e ke pou n goumen kont enmi sa. Di nou non, ki enpak nouvèl lanmò prezidan Jovenel menm te fè sou ou? Ki? Enpak nouvèl lanmò prezidan Jovenel te fè sou ou? E menm jan a tout Ayisyen, e nou sot repete l la, nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, nou te gen pwoblèm pa nou avèk fason ke prezidan an t ap dirije peyi an. Men Jovenel Moïse se te prezidan chak grenn Ayisyen, kit ou te renmen l, kit ou pa t renmen l, Jovenel Moïse se te prezidan nou. Fè konplo pou asasinen l lachman konsa, li fè gwo enpak sou nou, jiskaprezan nou sou chòk, jiskaprezan tankou se nan yon rèv nou ye, nou poko ka reveye nou, paske lè yon bon maten w leve w tande yo di w nimewo 1 nasyon an, yo asasinen l konsa. Li fè gwo enpak sou nou, nou tris, li reponn li nan nanm nou, li reponn nou nan, li reponn nou nan nanm nou, li blese nou jis nan nanm nou, men n ap pwofite pou n di yon bagay. Nan moun ki asasine, ki fè konplo avèk etranje pou asasine prezidan Jovenel Moïse yo, n ap pwofite voye mesaj sa. Jodi a nou moutre nou tout moun ka mouri. Si nou pa gen eta dam, si nou pa pè pou nou asasine prezidan peyi a, si nou pa pè pou nou asasine nimewo 1 peyi a, jodi a tout moun ka mouri. Ou mèt te moun ou te ye a. Se sa sèlman n ap remèsye w, n ap remèsye moun ki fè konplo a, n ap remèsye yo pou sa, paske yo ouvè je nou, paske nou pa t janm ka kwè e ke on gwoup moun te ka deside pou enterè pèsonèl yo, pou kenbe pouvwa yo, pou kenbe privilèj yo, nou pa t janm ka kwè on gwoup moun te ka leve on bon maten w asasine prezidan an. Kòm nou voye mesaj la vini, nou menm nan katye popilè yo, nou menm nan geto yo, e gran timoun nou ye, nou pran mesaj la, nou konprann mesaj la. E mèsi anpil paske w ouvè je nou, paske w fè nou wè ke tout moun ka mouri. Dènyè kesyon m pran se se 3 kesyon. Anfèt, ki pral revandikasyon prensipal nou lè nou pran lari nan jou k ap vini la yo? E revandikasyon yo te toujou la, yo te toujou menm. N ap viv nan yon peyi kote ke, jan m sot di a, moun ap dòmi menm kote a kochon. N ap viv nan yon peyi kote moun ap twalèt nan sachè pou ap jete nan kanal òfelen. E m panse n ap nan lari an e ke pou nou revandike e ke sa k ap bon pou pèp la, sa k ap bon pou moun ki pi fèb yo. Ankò yon fwa mèsi, nou remèsye laprès ki te fè deplasman an e ke n ap ret tann nou sou beton an. Nou pa gen jou, nou pa gen lè, men trè byento, trè trè byento, pèp la ap nan lari.